Souvan nou toujou wè m fè kè m kontan sou entènèt la. Souvan nou toujou wè m ap fè TikTok, m ap ri. Men, m pase 1 an m ap soufri. Ou wè live sa m pral fè an, m pa dwe pyès moun eksplikasyon. Se pa paske m bezwen bay okenn moun eksplikasyon. Men li enpòtan. Lè fanatik ou te konn w ap travay, lè yo te konn wè w gete, yo rete konsa blop. Yo pa tande w ankò, yo pa wè w ankò, yo jis kontante yo de foto w lage, de ti videyo w lage, w ap enjoy. Kòm yo renmen w, yo pa ka abandone w, yo oblije ap soutni w. Li enpòtan, enpòtan, enpòtan lè se yon moun ou se yon vizaj piblik, ou plen moun k ap gade w, plen moun ki konnen w, gon seri de bagay k ap pase. Sa fè souvan moun yo konn mouri nou pa konn sa k lakoz. Ou wè avan m pran desizyon fè live lan. Sorry. M pran anpil pasyans. Anpil pasyans. M sibi anpil. E pa gen anyen k ap fè m tounen sou desizyon m. Pa gen anyen k ap fè m tounen sou desizyon m. M poko janm konnen. M pase yon mwa kè kontan. Non. E se pi gwo regrè m te genyen ke m te vann tèt mwen, jan m te vann tèt mwen oparavan sou entènèt la. Nan lide pou m ede moun, nan lide pou m toujou ede moun avanse, m toujou tande yo. Lè yo vin di m, Widiana, ann fè yon bòz, m aksepte. Men jodi a, anpil moun pran m pou sa m pa ye. Anpil moun pran m pou tanperaman m pa genyen. Jis paske yo gade yon pèsonaj sou entènèt lan. Jan nou di l lan, ann konsidere ke m ta fè kaka. Sorry. Men, pi gwo regrè m genyen jounen jodi an, se regrè sa. E malerezman, pa gen yon gran choz ou ka fè pou repare l ke travay. Men kounye a, lespri m tèlman kwense, lespri m tèlman kondane a yon seri de bagay, lè m fè live lan, n ap konprann. M ap pale de kòb m t ap sakrifye pou m te mache yon sòl. Ou chita w peye moun nan 119 000 peso sòl. Jounen jodi a l ap pase w nan tenten pou l peye w ki bloke m, ki fè m pa ka ouvè biznis mwen. Tout moun pral wè m mal fè, men nou pa konn ki valè pasyans ke m pran. Shit. M pa vle di twòp bagay nan videyo a, m jis fè videyo a. M pral fè yon lòt channel YouTube pou m ka di nou al abòne avè l. Lè m fè l, m ap poste l pou m fè nou abòne avè l. E sou li m ap fè live lan. Paske channel pwofesyonèl mwen an otaj. E pa san rezon k fè nou wè m pa ka travay pou nou. M te mete l an otaj pou byennèt mwen ak yon moun e menm moun sa chwazi abandone m. Pandan channel lan an otaj m pa gen anyen ankò.